pa konnen m sot kote mesye a, bagay yo konplike nan men nou. Li di m konsa ke li p ap ka fè bagay sa pou lepè a, paske se yon granmoun li wè li. Lè fini li di m konsa ke te gen yon zanmi ki t ap eksplike l yon istwa de yon menaj li te bay papa l pwazon, li di l gentan wè se mwen menm. Ou pa konnen l lage papa m? Li lage l? Li fè lage l. Daprè sa m aprann, li di m konsa ke se Steve ki fè l lage papa m. Steve se bon zanmi l. Mwen menm m pa t janm konnen Steve te gen bon zanmi sa. Bagay la fè m mal. Sa w di a? Zanmi Steve li te ye? Ou pa janm ap vini tou dezole. Lè m ap tounen m wè Steve. Mwen m ap jere fason m sou li pou m bon sou li. Eh! Steve di m se li menm menm ankò k t al fè lage papa m. Lè li wè se papa m menm, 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 menm. Bagay yo rèd nan men nou la. E jan Steve ap pale a la, li bay relasyon an vag. Li bay relasyon an vag? Li bay vag. Ou wè? Se sa k pou rive wi, ban m di ou wè lè yon moun ap pale yon moun, paske jèn gason yo tèlman pa nòmal deyò a tou. Men pou aksyon k poze tou, li ta sipoze fè l. Men lè l gade tout aksyon k ap fèt yo, se pou li. Oh, Steve joure m nan lari a. M wont, m ap rele l, li vire do l li ale, menm pale li pa kanpe pale avè m non. Non, lè granmoun nou ap pale, n ap tande kanmenm wi. Franchman kou a di. Monchè, ki fè travay sa? Pwazon wi min. Lè fini ankò wi menm, li menm, li menm fè kidnape papa l ankò wi min. Kòman w fè konn bagay sa yo? Kòman w fè konn story sa yo? Pa konn wi min. Ou konn sa k pi dwòl la min. E sa pa ou te di w lè w nan lavi min, fò w fè tout zanmi min. Ok. Se menm patnè a min. E li fè kidnape papa l la. Patnè a, e alye m ye men, nou alèz men. Li te di w sa? Kounye a se pandan m vin ap esplike misye yon bagay men, de menm sa, de pwazon manzè met nan manje pou pa l lan men. M ap esplike misye di m gen yon ti mennaj men, manzè fè yon bagay men, y al met pwazon nan manje pou papa l, pou latèt mwen menm men. Men èske w kwè se yon bagay ki verite? Ou pa ka gen sè w pou l ap fè manti sou ou ankò men. E sa k vin sou mwen menn? Manzè vin sou mwen li jis di m oh yo gade eta m menn, m jis vini nan yon fanmi menn pou m ka met divizyon, m ka kreye divizyon menn, pou m mete lakay li tèt anba menn. Men, èske w pa panse se yon pyèj li kapab ye tou? Paske w te gen kont ou asire ke se verite. Fò t fè l vre wi menn. Bon, sa nou pral fè, sa nou pral manje, ak kisa n ap viv? Bon, se ti gason an ki t ap fè nou kale kò nou sou bèl lepè wi. Men kounye a menm vire do l ale. E sa k pi rèd la m pa t janm di w sa? M ansent pou Steve. Fod? Ou ansent ou pa janm di m bagay konsa? Bagay yo ap mal pase. Ou pa janm di m bagay konsa Fod? Mwen menm pou mwen menm bon m konnen w poko rive nan relasyon e fè bagay avèk ti nèg sa, epi w kitan nan fè bagay Fod? Hey m antrave. E sa nou pral fè la? Di m byen kisa nou pral fè avèk ansent sa la? Hum? Nou mele. Kòman nou pral M pa bezwen menm di ansent paske depi moun pa gen mari lakay ou, se bagay plenn m te ka di. Kòman nou pral kanpe pou n gade papa m nan je ak Stéphanie? Papa w ap vin la ankò, kounye a valè bagay nou fè dèyè l pou nou tiye l nou pa tiye l, kounye a l pral pote kòlèt nou ba kòlèt li ba nou ankò? Anben egare l ta ye. Kisa nou pral fè la Fod? Mwen menm m pa renmen lè jèn fi ap jete pitit. Kisa nou pral fè? N ap al travay kay madanm pou nou okipe pitit la? M p ap dakò non. Sèl Bondye k konnen. Hey mezi. Bagay yo vrèman konplike nan moman an la. Bèl lepè te vle manje m pou tèt bagay sa, si m konn sa m te koute bèl lepè. Wè lè yon moun ap ba w konsèy, ou gon mari, ou nan kay ansanm avè l, lè l ap ba w konsèy, se pou w tande l. Tout sa tou se yon egzanp li ye. Kounye a èske sa ka rive m ankò? Non l p ap rive m ankò. Si bèl lepè lè l t ap pale ansanm avèk mwen an m te tande l, sa pa t ap janm rive. Si mwen avè l nou te mete tèt ansanm nou te di non, Fod se lekòl li ye, se lekòl nou konnen pou Fod ale. Kounye a Fod, kisa nou pral fè? Ki dans nou pral danse la? M pa konn si nou pral nan Tropicana oubyen si nou pral nan vag lavi, youn nan yo. Sa k plis ban m pwoblèm nan, m al kote l menn, y ap pale ansanm avè l menn. Epi m ap pale ansanm avè l, li pa enkyè de mwen menm non menn. Sa vle di jis li pa di m sa avèk bouch li menn. Men pa rapò de jan l konpòte menn. M deja wè e li menm ki fè, ki kache dèyè tout bagay sa yo menn. Men kisa ou di l? Paske ou pa eseye kesyone l sa k koz oubyen. Lè m poze l kesyon li di se pou latèt mwen menm ankò wi menn, li fè wi menn. Ò se mwen menm ki lakoz li fè tout bagay sa yo ankò wi menn. M ka eseye konprann sa, moun nan ka gen yon santiman ki enòm pou ou, men pa kont, al detwi yon vi san ke ou pa konn kreye. Wè sa yon bagay tèt chaje menn. Ok, ou di konsa ou ka konprann sa, a vle di la, si se ou menm ki te nan plas mwen, ki kòman ou t ap reyaji? Ou t ap toujou ret avè m, ou t ap still ret avè manzè menn? Bon, èske m kapab di m te ka ret avè l? M t ap eseye antre an kominikasyon avè l epi nou t ap fè echanj ide epi m panse ke li t ap eseye konprann mwen, men. Pandansetan li deja fin fè aksyon sa yo men. Li e pa fè l pral fè yo non, li gentan fè yo deja men. M ap poze yon kesyon. E kòman papa a pran sa, manman l, kisa yo di nan tou sa? Sa, m pa konnen. M pa pale avè l ankò men. E m pa anvi wè moun sa ankò menn. Ou konprann menn? M pa anvi wè moun sa ankò menn. Ou ka toujou eseye pale avè l. Enben manmi, si tout sa yo rive la, se ou menm ki lakoz wi. Kounye a Fod, se mwen menm ki lakoz. Kounye a ou vle bay pote yon chay, men nou toulede te dakò. Enben si. Ban m di w yon bagay. Ou wè nan lavi, tout moun gen konesans pa yo. Kòman Estefani te fè t ap di non manman l pa dakò, non manman l pa dakò. Sèke nou de a te fè yon bagay. Gade, bon m di w byen, mwen rekonèt tò pa m. Si mwen k manman w, si m te met tèt ansanm avè bèl lepè, pou m te pale ansanm avèk ou, sa pa t ap rive. E l te kapab rive. Tout sa w ap fè, Bondye te gentan vle l deja. Pa gen anyen k fèt se pa Bondye ki dakò. Ou pa bezwen ban m pote chay la. Enben manmi, jan l ye a, tout chay la se sou do w li ye. Kòman tout chay se sou do m li ye a? Se ou k lakoz tout bagay sa yo. Si ou pa t tolere m nan sans sa, tout sa pa t ap rive. M lage w ak tout gwòs ou a. Si w degaje w oubyen w ap jete l oubyen pou w al jwenn nèg ou a. Lè w t ap pran gwòs la m te la. Ou te kòmanse tolere m w ap fini. Oh di konsa oh tout chay la se sou do m l ap ye. Kòman se sou do m l ap ye a? Enben, bon manmi si w te kanpe nan menm kan a papa m, kote m te ka nan bagay sa yo? Enben sa fè ou menm ou pa t kanpe menm nan kan avèk papa w ni Estefani tou. Enben bon ou te apiye m, m te oblije ap pran api sou ou. Ou te oblije ap pran api? Enben konsa tou, si w te wè m t ap leve al vòlè oubyen w te wè ou te gen yon zanmi ki t ap pral vòlè, ou t ap pral vòlè tou? Konnya la manmi, ou te kòmanse byen konnya w ap fini mal. E pa kòmanse byen, kisa m sot di w la? Mwen menm m di w konsa, kenenpòt jan n ye n ap fè jan nou konnen m p ap dakò pou jete pitit la, n ap okipe l. Men w pa ka vin di m konsa w tout chay se sou do m l ap ye. Annik pou w alèz avè m konnya, konnya se konnya w ap rale mouda w. Anben si se konsa w ap rale mouda w la, al jwenn nèg ou a. Oubyen dèfwa yon moun ka fè yon bagay, sof ke dèfwa vitès avèk presipitasyon pa janm antann, ou pa konprann non. Sa ka rive sou moun nan epi pou li menm li wè se meyè fason, men pa kont si te gen yon moun ki t ap pale avè l, m panse ke reyaksyon l yo pa t ap konsa. Ou pa ka kouri ba l vag konsa. Non, oh. Èske w konnen konbyen tan ou te fè pou te posede l? Tout sa ladan l menm. Epi kouman fè ou pa M ka konprann sa menm. A la segonn ou vle ba l vag. Imajine w, pou yon moun al touye pwòp papa l pou, alò, a di dèske l fè sa, li renmen m pase paran l yo? M pa di sa. Men tou, èske w konnen si w kite l konn sa k kapab rive l tou? Kisa k kapab rive l tou? Sa m pa konnen. E pa t mwen menm ki te di me sa pou l fè, me sa pou l pa fè non menm. Kounye a ou vle pou l al, non sèlman ke li t ap tiye paran l pou ou, kounye a ou vle menm ke pou l al tiye tèt li sou kont ou, kòman konsyans ou ap, kòman w ap santi w ak konsyans ou? Yo, Max, men, sa s on lòt bagay w ap di la, men. Sa s on, ou panse ke m ap janm alèz nan fanmi sa, men? Hein? Sa m te ka eseye konprann. Dyalòg se meyè outi yon moun kapab itilize. W ap annik wè moun w ap pale avè l, w ap gade èske l pou l di w, l asire ke l p ap fè sa ankò, sa pwodui ankò epi osi senp ke sa. Max, so e pou sa m te rele w la pote, chè, pa gen pwoblèm non men. Pa gen pwoblèm men. Ye. Tout bagay men. Pa gen pwoblèm afè pa m. Yeah, yeah. Love. Respect. Ok patnè. Enben manmi, kisa nou pral fè nan ka sa? Nou pa gen manje, nou pa gen kòb, nou pa gen anyen. Kisa w wè nou ka fè nan ka sa menm? Men Fod, mwen sa m wè la, se jete w ap jete pitit la wi, w ap retire l. Jete? Nou p ap jete l manmi. Oh! Ban m di w. Kalite aksyon sa. Ok, ok. Ou di w p ap jete pitit la. Kisa w konnen w pral fè pou w okipe pitit la? N ap fè l manmi. Bon, men kounye a nou leve depi maten, nou poko manje, epi w di w p ap jete l, kisa w pral ba pitit la? N ap oblije pran lari a nou chache komès pou nou fè nou menm dlo n ap vann n ap okipe l manmi. Depi nou vle met tèt nou ansanm menm dlo n ap vann. Lè tankou w ap vann dlo a, se kòb pou w gen pou w vann dlo a. W pral kanpe vòlè dlo moun oubyen kèlkonk. Di m non. Bondye ap voye yon fason pou nou, nou p ap ka jete l. Fod ankò. Mwen di w jete l, Mwen di w retire pitit la nan vant ou. Bon m di w, ou pa jwenn ti gason? Kot kòb ou? Ou pa gen kòb. Si w ta gen kòb manmi, se sa ou ta fè. Nou ta prefere fè komès avè l pito nou fini wi. Ban m di w yon bagay byen. Tande sa m ap di w la byen. Jan w vle a, w ap jete l, oke? Enben manmi, m pral oblije reflechi apre sa m a ba w repons paske bagay sa yo fè tèt mwen lou. M pral reflechi ankò. Bonswa, kòman w ye? Ey, pitit, apa nou pa janm wè? Ah, m la wi, m pa sòti. M ap chèche w, m pa ka wè w, bagay yo anpire nan men m pitit. Hey, Steve kite m. Sa w di m la? M ansent pou li, se bagay sa k plis domine m nan istwa. Pa m pa janm sòti. Ou serye? Bagay sa fè m mal. E kisa w pral di papa w kounya? Manman m konnen, men m pa konnen si papa m konnen, m met manman m alèz wi. Nou bay vag. Bagay sa fè m pa ka dòmi ni lannwit ni lajounen, m pa konn sa pou m fè, sa m dwe fè, kote m prale, kote m ap pran, kote m ap kanpe a bagay sa. Kounya yon lòt fanm li wè? M pa konnen, m pa konnen. Bagay la di, kounya nou bay vag, ou vin ansent met sou l ankò. Bagay yo rèd nan menm. Rèd, rèd, rèd. Sa menm.